Ti bat kò sa bat li antre isi vre. Li goumen l goumen l antre isi. Sa pa anyen, antre isi pa anyen non. Kounye a e kòman w pral brase a, valè nèg ki antre la pap regle anyen. Antouka papa, pa panse figi w m achte ni pa panse w afè w ye non papa, si w wè m voye voice sa ba ou menn. Ou konnen m la atè a la menn, nenpòt sèvis, nenpòt bagay ou ta bezwen menn, let me know. Ou gen dwa pa konprann sa m di w la, nenpòt èd ou ta bezwen menn fè m konnen m ap jere w menn pase atè a la Boston e mwen ki gen kontwòl li frè m. Tande menn, m di w sa deja, pa panse w pil afè w ye, pa panse ke figi w m achte menn. Ou konnen epi ti pa m ou ye bagay sa yo, m wè w la, m pa vle w mal pase menn. Ok menn. M pa vle misye panse w pil afè l ye. Misye li mesaj la. Oh, ann tande. Hey, sa Ti Plim Poul, ban m di w yon pawòl. M grandi Pòtoprens, kounye a la m vwayaje, m vin isit Boston, kounye a la m ta bezwen yon sèvis, moun ki pou vire avè m, moun ki pou fè yon seri de bagay avè m. Kounye a se ou menm m ta fè vin fè bagay sa ansanm avè m. Hey, sa se tchwè tande man. Sou. Ebyen ok. M ap pare pou li. An se yon afè l ye. Papi G, sa k ap fèt? Alo. M kontan, m kontan pou nou. Mary, m pa Ayiti ankò. M pa Ayiti ankò, nou p ap jwenn mwen pou nou voye m pou m al boule maji pou nou. Lè travay nou bezwen kite nou, lè nou bezwen mare gason. Kounye a la, e sa k fè, e sa k fè nou pa, depi lè m vini la, nou mete m chita yon kote, nou pa janm tcheke m. Oh, pa di sa! Poukisa w pale konsa? Non, m oblije pale konsa. Imajine w m vin la, m nan yon peyi, m pa ka jwenn yon moun fè yon ti vire ansanm avè m. Dayè, depi lè m sot èpòt la, m vin la, se e limit mwen. Oh, menm yon kat travay, menm kat travay mwen, m pa jwenn yon moun pou al fil pou mwen, yo di m gen yon bagay ki rele food stamp. M pa jwenn yon moun pou pa fè food stamp lan avè m. M pa jwenn yon moun pou fè okenn bagay ansanm avè m. E ou konnen, e paske m pral travay ki fè w wè m pa ka vin rann ou sèvis sa non. Men m gen yon zanmi m ki konn yon moun ki rele Ti Boston. Ti Boston sa, li fè taksi, li mennen moun al travay, li mennen moun al nan apwentman, li brase, se yon brasè li ye. So, se zanmi m nan m ap kontakte pou ou, kounye a pou l ka mete ou an kontak avèk Ti Boston. M ap jere w, pa bezwen enkyete w. M apral rele zanmi m nan kounye a la pou l ban m kontak Ti Boston an, pou l ka vin ede w, vin ba w sèvis, oke? Enben, degaje w, voye moun nan, voye moun nan mwen. Yo, what a gwan? Yo, what a gwan? Pa ayisyen w ye baz? Oh, m panse. Ou pa pale kreyòl? M pale kreyòl men. Sorry bro, m panse kèk Jamayiken man. Bon w pale kreyòl epi kounya la w ap di m watagwan. Lè w kwaze yon ayisyen parèy ou pa bezwen ap nan watagwan, what's going on. Se jis pale avè m an kreyòl men. Sa k pase? Èske drapo ayisyen nan figi w? Non, non, non. Li pa nan figi w. Jan m wè bagay la tèt ou sanble ou sonnen Jamayiken man. Non, non, ayisyen m ye baz, ayisyen m ye baz, ayisyen m ye. Egzakteman man. Monchè sorry frè m paske m deranje w man. Rezon k fè m rele w la la, monchè m vin la man gen nenpòt 2 semèn isit man. Se anndan kay sa la menn moun yo pran m yo kloure m. Oh, ou fèk vini ou se moun Biden? Yeah, m se moun Biden. Ok, ok. E, ou konprann, m fèk vini menn, kounye a moun yo pran m yo kloure m nan kay la la. M pa ka jwenn okenn moun pou deplase ansanm avèk mwen pou m fè papye travay mwen, men pou m te ka jere bagay ki rele food stamp lan, pou m te ka jere tout bagay sa yo. Yo, moun yo vin kokobe m la menn. Kòmsi moun lakay ou pa konn anyen de bagay sa, kòman yo fè food stamp anyen? Anyen menn, m pa konn anyen non menn. Kòmsi yo pa ka sòti avè w menn ou al nan biwo a, gon biwo la depi w rive la anba la nan centre-ville yo fè E food stamp ou pa konnen. Non men m kat travay mwen tout bagay sa yo men bagay tout bagay ki m tande Medicare tout bagay sa yo m pa ka jere. Monchè gon patnè la yo pa pale w de Ti Boston tou? Ti Boston patnè bò isi a. Yo poko pale w de li. M tande pale de misye. Ti Boston e li k ap met tout bagay chita pou w, l ap pran w mennen w ale. Okontrè gon kòb yo bay la Ti Boston ap mennen w kote pou w al enskri on kadè lè w jwenn kraze monnen an. Menm nan wèlfè l si w vle l ap mete w. M pa renmen pale de food stamp. Ok, ok, ok. Ou konprann? Sèl sa m ap di w menn, antoulèka, m pa konnen, m ap tcheke kontak Ti Boston pou ou pandan semèn nan. Men moun lakay ou menm kontak Ti Boston yo pa gen? Non, m gon kouzin m k pale, m gon kouzin m k pale de li, m gon kouzin m k pale de li. An l pale w de li? Enben baz, m pa konnen kòm e lè w rete, kijan w rele menm m ka mande pou ou, m pral tcheke kontak la, m ap voye l pou ou. Ti Boston e tout afè menn, wi lib ou bezwen nenpòt kote w prale, sèlman l gen ti pousantaj. Ban m di w baz, menm lisans atè a la si w bezwen l ap ba ou. Ti Boston pa jwe. A li di w debwa misye la, Frè m mèsi bro. M ap tcheke kontak la pou ou, m ap bay, m ap bay. M ap jere sa menn. Yep, yep, yep. Ok bro. Kounya la Djin, se pa kenbe m kenbe grenn tenis ou an la Djin. A di m t ap leve nan kay la la sa jodi a fè m 2 semèn la a di m pa t ap kwaze ansanm avè w. Grenn tenis lan m ap chache la. Men e pase m konnen w pral travay men m kenbe m pran grenn tenis lan m kenbe l nan men m vin chita la ansanm avè l m konnen w p ap pa chèche l. Sa vle di Djin nou pran m nou mete m chita la pandan 2 semèn nou youn pa fè yon jan pou n fè 4 travay mwen pou m fè yon ti senp pou mwen. Oh Papi Dji ou twò cho tann tann ok ok ban m di w ban m rele Ti Boston pou ou ok ban m rele Ti Boston pou ou m p ap kab rete m ap rele l m ap ba l nimewo m ap fè l rele w men A bon kenbe tenis lan frèm. Men ou twò cho Papi Dji ou fenk vini. Kòman m twò cho m fèk vini an frèm. Aprè yon mwa 2 mwa la mande m mande m pou m peye bil. Papi Dji, Papi Dji, m pral ba w ti Boston nan pla men w la, tout afè w ap regle menn. Misye kenbe grenn tenis mwen mesye m chache l anndan wi, bon se w m ta pral pran m met nan pye m wi. Oh bon m oblije kenbe grenn tenis mwen paske se mwen li k prefere w frèm, m oblije kenbe l menn. Papi Dji, poze w. Rete. Oh oh, e pa e ou frè, an e ou? M panse w pa t ap janm bezwen m wi. E pa stil ou t ap fè. Atè a la, e mwen ki gen kontwòl atè a la wi. Pou kòb ou, pou pousantaj ou. Talè m pa ale. Talè w pa ale. Epi papa, ban m di w, e pa diskisyon m ap fè. That's my business. E de sa m viv, m pa pral nan fè kont avè w pou anyen. On sèl bagay m ap di w frè m. Chak state, kòm e Florida m tande w te ye, bagay ou vin la ou wè m w ap fè stil. Tande frè m, chak state gen prensip yo frè m. Dayè, ban m, eskize papa, ban m manje pou ou frè m. Pou m ba al pran tikè la for nothing papa. Chak state gen prensip yo frè m. E pa konsa ou pase si bèl la papa. Ban m manje pou ou frè m. Eskize papa, e pa konsa. Bò isi an papa, m pa pral pran tikè pou nèg papa. Eskize. M pa pral pran tikè pou ou papa. Ti mouda moun ou pral ban mwen an la. Sa l pral itil mwen frè m. M pral pran tikè pou ou frè m. Ankèt. Machin nan refè m sa ankò. Brother, kote ou prale a ou prese menn? Kòman m pa prese a menn? An men ann ale, ann ale, ann ale. Ban m yon ti pouse menn. Ban m yon ti pouse. Depi nou lage l sou pant lan la, n ap bon. Ann ale! Eskize. Ann ale. Ban m yon ti pouse, ban m yon ti pouse. Depi n lage l sou pant lan la, n ap bon. Kote w di, kote w prale a papa, fò n ale isi an papa, depi w anreta papa, e rande, e appointment yo ba w ankò la pou 2 semèn, 3 semèn, ann ale papa, let's go frè m. Ann ale, ann ale, ouvri, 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 ouvri. Papa. Ann ale papa, ann ale, ann ale, m pa vle w pèdi bagay ou. E paske m konn, bon e paske m wè moun sa yo m abitye travay pou yo nan kay sa ki fè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Pouse, pouse. Pouse, pouse. Pouse nou, pouse nou, pouse nou min. Yo, plis fòs. Ale non, ale non. E pa frekan l t ap fè. M fout li sou pakin m kite l ap pouse.